guys, welcome back to Gilou's Kitchen. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou ke nou kapab renmen. M konnen se ayisyen nou ye, men se pa tout moun ki konn kijan pou yo fè griyo, paske gen moun se anba fou yo fè yo. So m vin mete yon ti videyo pou nou, pou nou kapab wè, espesyalman jèn moun ki fèt isi yo, yo pa konn kòman pou yo fè li. So mwen vin mete ti videyo a pou nou, pou nou kapab aprann kòman pou nou fè Haitian griyo. So sa n bezwen, nou bezwen premyèman, nou bezwen vyann kochon ke m gentan rache, m gentan mete vinèg ladan l, m gentan mete sitwon, dlo sitwon epi me sitwon m ap mete ladan li. Li gentan gen sèl. So m te kite l ap tranpe nan sèl, vinèg avèk dlo sitwon, avèk sitwon. So kounye a la nou pral pare pou nou kapab lave li. Epi pou n ka epise l, pou n ka mete l bouyi, pou w kapab wè kòman ke nou fè griyo. Ok? Si w bezwen wè kòman ti resèt sa a fini, rete branche ansanm avèk nou, pa ale, rete gade videyo sa a jiska lafen, e avèk sa, w ap konnen kòman pou fè Haitian griyo ke tout moun renmen. Ok? N ap retounen ankò, rete branche. Guys, nou retounen ankò pou m kapab montre nou kòman pou nou fini. Koulye a la, nou pral lave vyann nan avèk dlo sèl, avèk dlo frèt. N ap lave l kounye a, apre sa pou nou kapab chode li. Epi pou nou kapab mete l bouyi. So, se konsa nou fè li. Vyann kochon pa vrèman gen twòp bagay pou retire ladan li. Se sèlman lave, epi epise. Ok? Paske l te gentan rache deja. Tout sa k pa t bon yo, nou gentan retire yo. Kounye a la, se sèlman retire n ap retire sitwon an avèk vinèg la ladan li. Ak sèl la. Epi pou nou ka chode li. And we good to go. Ok. Se pou pakèt m ap fè, se jis pou m ka fè nou wè. Epi lè nou fin wè sa, nou kapab konnen kòman pou nou fè griyo, Haitian griyo. Ok. Ok guys, nou ready pou nou chode vyann nou. Sa se dlo bouyi n ap vide sou li. Kounye a nou brase li nan dlo bouyi a. N ap kite l fon ti chode pou 2 minit. Aprè 2 minit lan, n ap retire li pou nou kapab epise li. Ok? Rete gade videyo sa pou jiska lafen. Go. Ok guys, koulye a la nou fin chode vyann nan. Kounye a nou mete yon ti epis ladan li pou nou kapab al mete l bouyi. Ok. Epi nou pral mete kèk ti epis dry ladan li, tèl ke chili powder. Nou pap mete anpil pou l pa gen twòp sèl. Nou mete yon ti adobo goya. Nou mete yon ti onion powder. Yon ti kras nan chak sa w genyen. Ou gen dwa pa menm mete tout. Sa se yon paprika. N ap mete yon ti kal ladan li. Ou kapab ba l gou, ok? Epi nou pral mete yon ti creole seasoning. Ok. Now n ap marine yo ansanm. Pou sèl, pou epis la ka antre andedan li. Epi nou pral mete l bouyi. Ok guys. Ok, men ni. Nou pral mete l bouyi kounye a, ok? Nou wè kòman l ye? Epi si w vle, ka gade epis yo. Li vrèman bon. Nou pral mete yon ti asid ladan li pou nou kapab mete l bouyi. Ok, rete branche, gade videyo sa pou jiska lafen, ok? N ap retounen. Ok guys, nou fin lave vyann nan, kounya la li epise. Nou wè kòman l ye. Kounya la nou pral mete l nan dife, ok? Nou ap kite l, n ap ba l yon 10 minit paske se yon vyann ki pa yon vyann ki di. N ap ba l yon 10 minit epi n ap fini pou nou kapab fri vyann nan, ok? N ap retounen ankò. Ok guys, mwen retounen pou m ka fin montre nou kòman videyo a ap tèmine. Sa se vyann nan, li fin bouyi. Sa w wè nan li a se yon ti ten m te mete ladan l, sa nou rele thyme nan. So, koulye a la nou rive nan moman, nan faz kote nou pral fri vyann nan. Vini ansanm avèk nou pou kapab wè kijan vyann nan, kijan nou fri vyann nan. Vin jwenn nou pou nou kapab montre w kòman sa ye. Ok? La a, m ap montre nou, sa se yon ti farin frans nou genyen nan men nou pou nou kapab mete nan lwil la. Avèk sa, vyann nan p ap pete, li p ap pa pwòp. Paske nou konnen sitou timoun isi yo, yo pè dife. So, nou pa vle pou vyann nan pa pwòp. Nou pral mete yon ti farin ladan l, ok? Men ti farin nan nou mete nan lwil la. Epi koulye a la, nou pral mete vyann nan. Menm si l fon ti tren, men li p ap pap. Ok? Si pa t gen farin nan ladann la, ou t ap gentan tande l ap pete pòf, pòf, pòf. Se paske l gen farin nan ki fè l pa pete. Ok? Nou met yon ti farin andedan lwil la avan ke nou mete l nan lwil lan pou l ka pa pete. Ok? Nou mèt rete branche, m ap vin montre nou kòman sa fini. Ok guys, nou fini avèk griyo a, sa se griyo a, e nou fini ansanm avèk li, koulye a la nou pral mete l nan asyèt pou nou kapab manje li, o, jan m te montre nou pou nou fè li, toujou lè n ap fri vyann, toujou mete yon ti farin frans, menm si w pa, menm si w konn fè tout bagay, men sa vrèman enpòtan nan videyo a, lè w ap fri, pou w toujou mete yon ti farin nan lwil la, epi sa ap anpeche vyann nan pete, l ap tankou lè w ap fè chicken, po chicken yo ap pap. So, lè w met farin nan ladan li enpeche l pete. So, se griyo a sa, nou pral mete l nan asyèt pou nou kapab montre w. Tann nou, n ap vini, rete gade tout videyo a jiska lafen.